eskize m, tankou se fèy liv Bondye ap fè w repase lavi w, epi w ap kontwole. Gen bagay mwen te konn gen difikilte pou yo, epi gen bagay, m wè menm bagay sa yo, m wè Bondye kòmanse fè yo yon lòt fason. E lè m ap gade timoun yo k ap grandi, lè m ap gade, pafwa m rive nan makèt la m al achte, mwen fin achte, mwen vin a bagay yo, pafwa manje a konn fè, manje a konn jete. Pafwa yo gen plizyè chwa. M di se pa paske m fè yon bagay pou sa, se pa paske m bon, men se gras Bondye ki pèmèt sa fèt. Mwen di, men tèl epòk a epòk, men kòman, men kòman. Epi m di, ok. M di, ou konn yon bagay? Mwen reyalize gen anpil nan moun nou yo, frè ansanm avèk sè, mwen genyen ki soti an Ayiti, ki antre isi. M di kòman m te kapab moutre Bondye jan mwen rekonesan anvè sa l fè pou mwen. Nan epòk lan l te mete manmi an sou wout mwen ki te pou vann mwen kredi pou de twa semèn jiska mwa tou, plis ke mwa tou, fò nou bay verite, pou grangou pa t touye m. Bondye te beni m, li te mete manmi an sou wout mwen e l te mete makomè m nan tou, ki te vin devni yon manman, ki te pou sove m. M di, menm si pa gen de a twa moun, pa gen anpil moun tankou m konsa ki deyò a, ki ta renmen achte tou. Pafwa moun nan konn fin touche, li pa gen kòb pou l fè makèt, pase chanm kay kote li a fò l peye l. Oubyen tou, apatman kote l rete a, fò l peye l, timoun sou bra l, li pa gen food stamp oubyen l pa dis, li pa dat. M di, moun sa yo, yo ta bezwen yon moun tankou moun manmi te mete sou wout mwen, tankou moun Bondye te mete sou wout mwen ki se te manmi. Menm jan an tou, m p ap fè l se paske m konnen mwen bezwen anpil benefis ladan. Men m ap fè l se yon fason pou m kapab esprime mwen e moutre Bondye engratitid ke m gen anvè tout sa ke l fè pou mwen. Pou m moutre Bondye ke m ap sèvi a e tout frè m ak sè m yo kòman gen espwa. Enben, se rezon an sa, lè sa vin nan lespri m pandan m nan travay la, m di men sa m pral fè. Nan kè mwen, m ap pale, kè m ap pale. Di, aprè de manje Sisi renmen fè pou vann, aprè de pati kwizin Sisi renmen, Ebyen, pwodui alimantè yo tou. Manman m se boutik manman m te gen, manman m gen Ayiti. Lè m te Ayiti, m te konn vann nan boutik manman m. E m te yon moun ki te renmen al nan mache, al vann, pote panye sou tèt, pote kivèt sou tèt, al vann. M pa t yon moun ki te zizi. Mwen soti alakanpay, mwen soti andeyò. Ebyen, mwen di konsa lè ide a vini, m di, yes, m ap fè l. Mwen fè l, mwen pa fè l paske mwen gen, mwen wè yo fè l, mwen fè l tou. Mwen pa fè l se paske m wè tout moun ap fè l, mwen fè l tou. Mwen pa fè l paske mwen gen foli fè l. Mwen fè l paske mwen gen de rezon dèyè l. Premye rezon an, paske m konnen nan epòk pa m nan, manmi an te ede m, te achte kredi, e m konnen nan moman sa tou, nan epòk mwen menm pa m nan vin nan tèt mwen an. M di gen moun ki ka pa gen kòb pou y al fè makèt, epi yo grangou, oubyen pitit yo grangou. Men tèt yo ka gen yon espwa ke y ap jwenn kòb, men yo pa ka antre nan makèt la konsa, nan lòt kiben yo pou y al achte kredi pou y al vann yo. Men mwen menm, gen makèt, gen yon siti m te rete, gen yon makèt, mwen konn al achte ladan. Se madanm, se yon fi ki t ap vann, se yon kretyèn ki t ap vann ki t ap vann store a, se pou li, li menm avèk madanm, avè mari l. Mwen menm, mwen konn antre tou, m konn al mande l, pale avèk li, mande l si l ka vann mwen. Lè sa a, li konn reponn mwen, li di konsa, gen anpil Ayisyen ki fè l anpil kou, men li pa vle fè li pou m fè l menm bagay ansanm avèk lòt yo. Sèlman m ap di sa, sispann fè moun mal lè moun fè nou konfyans. Sitou lè moun tchwe vè nan vant nou. Sitou lè moun ede nou avèk grangou pou fanmi nou, li sipòte nou, oubyen peye, prete nou, oubyen ede nou. Fò nou pa kraze kwi an pou lòt yo lè yo vini pou yo pa jwenn. Epi m di, non, m p ap fè w sa. Si w vle, m ap ba w kopi lisans mwen, nenpòt kote w vle w ka rele m. Non, m pa t met nan tèt mwen. Mwen se yon bèl fi, m se yon bèl fanm. So, gen bagay mwen te ka fè sou kote, malgre m te gen moun ki te, m te gen moun nan vi m. Papa timoun yo te la. Men gen moman difisil ke nou konn rankontre. Se pa t sa ke m pa t wè ke fè move bagay. Mwen wè mwen di konsa, manman m abitye al achte nan magazen kredi. Yo fè l kredi. Yes, yo vann li. De, twa, kat, 5000 dola. Li vini, li vin revann ankò nan menm nan manje, epi l vann. M di mwen menm tou. Se pa paske m nan peyi etranje, men si m gen yon store ke m ap mache m al achte ladan tout tan, moun nan pale menm lang avè m, e menm si l te, li te whatever nasyon ke l te ye a, m ka esplike l pwoblèm, m ka di l men sa ke m gen èske l ap vann mwen. Olye ke m te lage tèt mwen nan nenpòt bagay, paske m konnen ke lè kanmenm. Yes. L ap parèt aklè kanmenm. Ebyen, se pa foli. Lòt rezon ankò, mwen renmen fè manje. Mwen di ou konn yon bagay, gen bagay, gen òdè Sisi konn genyen. Epi, Sisi al fè makèt, gen bagay mwen bliye make lè m rive nan store a m pa pran. Sitou nan fè makawoni, m konn bliye lèt oubyen lèt mwen pa sifi. M di Sisi ap tou achte l nan men Sisi ankò. Se de rezon. Mwen pa fè anyen pou anyen. Tout sa m fè l gen yon rezon dèyè l paske Bondye di li kreye nou ansanm avèk.